Medam e mesye la fami, kouman nou ye? Sa m pral fè n gade la, sa m pral fè n tande la, li, m sipoze, yon lòt fwa ankò, fè n reflechi. Wi, li sipoze fè n reflechi. Yè, genyen enfòmasyon ki t ap sikile, ki te fè konnen ke mesye Gran Ravin yo, Izo avèk akolit li yo, te kidnape yon bis ki te genyen yon senkantèn de konpatriyòt ladan l. Enfòmasyon yo te fè kwè ke te gen yon polisye nan bis la e ke nèg yo, yo ta touye polisye a. Polisye a, enben, li ta fè pati de fanmi jounalis Robert Celine, ke nou renmen anpil, anpil nan nou, alyas Bob C. Ok. Bon, se pa sa enfòmasyon an. Sa k enfòmasyon an, se ke nan pita, Izo pral pibliye yon videyo kote l ap pale avèk polisye a, l ap di polisye a ke ou menm ou pa fè pati de move polisye yo, etsetera. M pase lòd ak sòlda m yo pou yo pa touye w, bagay sa yo. E ou mèt pran 50 000 goud sa a pou peye machin, etsetera. Ale. Te m pa pale anpil, te m fè n gade videyo a. Epi, n ap retounen. N ap retounen paske fòk nou fè w tande lòt bagay. Ann ale, ann gad videyo sa, ann tande Izo, chèf de gang, ki ap pale. Ann ale. Ok, pou lapolis pa di ok, e twò chèf, m twò chèf. M bon, atis m ye nan kwen an la. Ok, atis la pral lage w. Dakò chèf la, mèsi. E nou mèt lage misye. Li ka fè n anyen. Ok, bon, ou menm, ou konn sa w fè? Li responsablite w. Misye ap lage. Ok, l ap lage epi gad fè misye anyen. Sa vle di nenpòt nèg ki fè n yon bagay, nèg la kòmsi moun ki fè l, moun ki touye l pou 1 an, moun nan mouri pou 2. Èske w tande? Sa vle di nou menm nou p ap tiye inosan. Nou gen nou dan. E ti baz grapyay ki tiye inosan. Nou menm nou gen zam, nou gen bal, nou gen sòlda. E moun ki dan parèy nou pou nou chache vide atè. Ok, m ale m tou bare. Wè m pa t ap vin Matisan la, men yo k fè m vin Matisan la. Paske anpil nan nèg monte sou tou yo konn nèg yo razè mò. Nèg mwen yo razè mò. Paske tande, militè yo vin fon frekan nan Matisan la. Nèg mwen yo razè mò. A di m ap lage w, si m pa vin non, ou day. M ale. Ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè. Ok, non m p ap fè w anyen. M p ap fè w anyen. Ou wè si w te polisye kòmsi nan gang Pòtoprens, ki te melanje nan bagay moun k ap vin tire kout bal, ou wè sa m konn fè polisye yo la? E konsa w t ap pase. M konn gade, mwen m konn ap gade, mwen menm m pa konn sa se peyi a pa bagay. Ou di e de ou Bob se t ap pale avè a? Wi madanm, wi. E madanm ou kase okay? Kase okay. E m gon timoun, m kite l anba tant anba Ou mèt pale pi fò pou moun yo ka tande nan videyo a. Wi, m gon timoun, m kite l anba tant, m gen yon fi, fi a li Mibalè ke l pase, se li m pral wè timoun nan. Nèg yo revoke m, yo ban m, kòman, abandon. Yo pa di m, yo ban m yon lèt abandon, kounye a la se arete yo dèyè arete m pou afè zam, m gen zam anba tchoul la yo. Se madanm mwen m pral wè, m pral wè la. Madanm ou pral wè? M ta pral wè. Ok, pi madanm ou kase de ou Bob se t ap pale avè a. E nèg yo ap fè abi nan lapolis la? Ebyen nèg yo pa ka ap fè abi nan lapolis la, ebyen m pral fè w mal ankò non. Ou wè tout, ou wè, tande, ou wè tout polisye yo se frè n. Egzanp la, si m te touye w la, si nèg pa m yo te gentan touye w. Ou wè, menm ke e pa mwen k t ap fè l la, men pa m, konsyans mwen t ap repwoche m wi. Paske, tande, kèlkeswa polisye, kèlkeswa moun nan, m pa renmen pou l viktim anba men pa m. Si w te polisye gang, ok, w t ap viktim. Rezon k fè m p ap pran, kòmsi m p ap vire kamera sou figi w, ok, m p ap fè l pou envite. Yeah, si w polisye gang ou te ye, m t ap fè l wi. M t ap di langyèt manman fo polis. Bay epi m fizye sa m fini. Men ok, men m p ap fè sa. Ok, pou lapolis pa di ok, e twò chèf, m twò chèf. M bon, atis m ye nan kwen an la. Ok, atis la pral lage w. Ok. Ou gon paspò? Gon paspò, Ok, lè w rive, ou pa menm pale pou yo pa tande vwa nou menm. E paspò a pou n al chache l pou li, pou n ba li l. Ou pa gen kòb machin? Men ni, pran 10 000 dola sa, 50 000 goud. Mwen pran. Mèsi chèf, mwen trè fò. Wi. Bay pou peye machin. Nèg yo kase pye m, nèg yo kase pye madanm mwen, kase bagay yo. Yeah, pa gen cho. E nou mèt fè l ale. Ok. E lè w ap gad videyo sa, w ap tande sa k ap di ladan l, mwen m ta renmen, antanke sitwayen, antanke ayisyen, nou konn reyalite ke n ap viv la, kisa w panse? Bon, jodi a m ta renmen pouse n ak yon ti refleksyon nan kòmantè yo. Konpatriyòt mwen yo, sitwayen ayisyen parèy mwen yo, lè w ap gad videyo sa a, kisa w panse? Kisa w di tèt ou? Izo di w nèg li yo, yo razè mò. Sa vle di yo pa touye moun nan moman n ap pale la, donk yo gen pàn mò. Epi l di anpil lòt bagay ankò. Humm! Bon, maten an, polisye a pale sou antèn Radyo Televizyon Karayib. Ann tande, ann tande kijan l pale, ann tande eksplikasyon ke l bay. Ann ale. Bonjou Bob, bonjou la famille Celine, gras a Dye mwen trè byen. Ok. Depi lè chèf Izo te konnen m te nan men nèg yo, li te deplase, li te di piga yo kite m yo frape m. E l t ap voye m ale, men pou met sekirite m, li te twò ta, li te fè mete m yon kote, m dòmi pou kò m nan yon chanm, se byen dòmi. Men maten an, yo gen pou y al depoze m Pòtay pou m al finalize sa m ap finalize a, pou m te pase nan radyo a tou, kòm m pale nan radyo. Apre sa, pou yo pase m pou m tounen, pou m al marye ane lakay mwen al jwenn fanmi. E pale ak manman w, pale avèk sè w yo, frè w yo, ki te enkonsolab tout nwit lan. M rive yon moman, e telefòn mwen vin friz, e moun yo te vrèman pa t kapab kontwole yo. Manman w ap tande aktyèlman la, e Mariani, frè w yo, sè w yo. E donk, Huguens, ou trè byen, ou pase yon trè bòn nwi anba siveyans mesye yo, paske yo pa t vle livre w nan nwit lan pou si yon lòt bagay vin rive w, pou chaj lan pa t tonbe sou do yo. Se sa? Wi, se sa, wi, se sa, se konfime. E donk, chèf Izo byen konpòte l avèk ou, e l te pase lòd avèk sòlda yo pou yo, pou yon branch cheve nan tèt ou pa t rache. Pa touche m, pa manyen m, epi ankò m pa t menm gen kòb mache, yo ban m 50 mil goud pou m al lakay mwen. 50 mil goud pou w rejwenn fanmi w. Trè byen. Donk, manman w ap tande, tout moun ap tande, Twen ap tande. Donk, pale avèk moun Twen yo ki te enkonsolab tout yèswa. Moun Twen, moun Kafelonpre, moun anba Kapon, bon gras a Dye, yo gen Chelin trè byen. Chèf la te pase lòd pou pa touche m, sa men sekirite m ki fè m kote yo toujou. Ou pa t pran bal, ou pa t resevwa bal nan operasyon an? Non, m pa touche, non, m pa t nan fè fò, m oblije. M te alèz ansanm avè yo, m te ba yo tout verite. Aprè sa, lè yo pran batch la, yo wè Celine, bon, chèf la te pase lòd pa touche m, pa touche m, pa frape m. Dakò. Tout bagay te nan nòmal. Ok, Huguens, donk, manman w, donk, avan inè jodi an, nan mitan jounen an, manman w ap wè w kòrèkteman, tout moun ap wè w kòrèkteman. Se sa? Bon, chèf la, wi, chèf la di l ap vin chache m la, mete m sou moto pou m antre lakay mwen. Dakò, dakò, dakò. Mèsi, Huguens, kouraj. Bout Izo, chapo ba, hein, chapo ba. E m tande albòm nan, wi, Izo. M te tande li. W ap frape, w ap frape rèd, rèd. W ap frape rèd, rèd, Izo. E donk, m tande albòm nan. On grenn mizik li ye. Mèsi nan non tout fanmi Celine a. Mèsi anpil. Mèsi anpil, Jeneral Izo. Se byen. Donk, bòn nouvèl pou la fami, bòn nouvèl pou le peyi, bòn nouvèl pou Twen, bòn nouvèl pou Kafelonpre, Gérard, bòn nouvèl pou Banbourele. Huguens n'est pas mort, Huguens vivan e nou sot tande Huguens kòrèkteman. E donk, bout Izo te bay lòd pou yon branch cheve nan tèt li pa rache. Izo gade, li wè badj la Celine Huguens. Enben, Izo gentan konnen Celine sa. Depi w wè Celine, tout Celine se menm Celine yo. Donk, se yon ti fanmi ki trè trè kout, paske aryè granpè nou te sòti nan Monreyal e ki egare sou tè Dayiti. Depi moun nan se Celine, se yon sèl fanmi an. Huguens, kenbe la, met gason sou ou. Bòn jounen. Bout Izo, chapo ba. Ann vanse. Nou pral fè kontak avèk Meyis Chanje tou dabò. Bout Izo, si w kapab tou libere tout lòt moun yo. E m ta renmen pratik sa fini nan peyi a tou. Se pa sèlman polisye sa ki merite liberasyon, tout moun ki nan men nou, fon jan libere, libere peyi a mesye. Si n renmen peyi a, men libere peyi a. Hein? Se pa polisye a sèlman ki merite sa. E lòt moun yo, yo gen fanmi tou, yo gen pitit, yo gen madanm. Hein? Fon jan, fon jan mesye. Pa koute kòlè w non, ou konnen kouzen. Se pa kòlè l ye non, nèg yo gen zòrèy yo ka tande tou. Izo ap tande wi. Kouzen poko deplase. Non, ah, se pa. Si nou gen kòmantè, ann fè. Se pa sa, bon, men nou pa ka fè l tou pou yon sèl moun. Nou ka mande misye piske l ap tande. Piske l gen bon kè. Enben nou di l fon jan libere tout lòt moun yo. Pa ogmante tansyon. Hein? N ap fè deba. Ann met deba sa. Izo p ap fè anyen. Ann met deba sa. Izo p ap fè anyen. Li pa deba. Nou ka pale avèk yo. Pwochen pwen n ap debat nan jou k ap vini an se pral sa. Wè si w a jwenn, wè si w a jwenn APCH non pou konn konbyen moun ki. Boutizo, lage lòt moun yo. Dakò? Ok? Ok, dakò. Boutizo ap tande nou la. Boutizo lage lòt moun yo. Ok? Li deja sou bon san li. Pèmèt y al. Non men, se pandan l sou bon san l ou pale avè l menm wi. Tande a. Frè, se pandan l sou bon san l lan pou pale avè l. Lage lòt moun yo, nou ka mande l sa. Se yon minimòm li ye wi. Wi, n ap pral fè yon lòt demann. E atis la n mande sa tou epi e pa atis Izo. Atis Izo lage lòt moun yo pou y al jwenn fanmi yo. Yo pa ka lage tout ansanm. Sa k fè sa? Ofiramezi, se etap pa etap. Sa k pase misye la? Bon Tizo pa okipe Bob ok lage lòt moun yo frèm. Pran swen APCH non, ou konn si moun yo la tou, ou gen dwa ap di sa, lòt moun yo gen dwa ale lontan. Mande pou Tizo si lòt moun yo avè nan men yo tou. Si lòt moun yo la, lage. Non, e pa gen plas pou tout moun. Se yon chanm li fè pou kouzen an sèlman pou l te ka byen dòmi. E lòt moun yo kote yo ye? Ah mwen, e mwen ki te e mwen ki te pran yo? Enben men lè sa pa pale. Ok, m ap mande yon bagay. Kite m pale avèk Izo. Ah, mwen di w pa ka mande l tout bagay yon sèl kou. Sa k fè m pa ka mande l lan? Talè w al chanje, chanje tanperaman. Li p ap chanje, li p ap chanje, li sou bon san l. Se atis, avèk atis la m ap pale tou frè m. Ok, dakò. Se avèk atis la m ap pale. Atis Izo, libere lòt moun yo, souple pou yo kapab al jwenn, pa okipe bòl, pou yo kapab al jwenn, pou yo kapab al jwenn fanmi yo. Medam e mesye nou tap tande Kisa w panse? Alò yè mwen wè gen yon zanmi ki fè yon kòmantè anba yon videyo ke m te fè kote m tap pale avèk ameriken ki ap souflete nou, kap pase n nan tenten, bagay sa yo. An aparans, se kòmsi moun nan wè m ap ri, men an reyalite se pa, e pa ri m ap ri vre non. Bon, moun ke m ye a, kòman m ta ka fè ri nan malè peyi Dayiti? Non, e pa ri m ap ri vre. Men sètèn fwa, reyalite yo tèlman dwòl devan w, w ap viv yon seri de bagay, kèt, w ap di tèt ou, èske se nan fim ou ye? Dèfwa, ou konn montre ke w ap ri, men se pa ri vre w ap ri. Hein? Lè w ap gad sa yo, lè w ap tande sa yo, epi w santi ke ou nan yon peyi kote nou enpwisan. Hein? Leta ayisyen pa egziste. Si leta ayisyen te egziste, nou te ka jwenn yon ti solisyon. Men nèg k ap fè politik mele avèk yon seri de entèlektyèl raketè nan peyi Dayiti, hein, visye, yon seri de politisyen, entèlektyèl visye, ke yon seri de moun nan peyi a, boujwa salòp nan peyi a itilize pou kraze leta, yo kraze l vre alaverite, enben sa vin fè ke jodi a, nou menm kòm pèp, nou pa gen pyès moun pou n rele. Paske fas ak sitiyasyon sa yo, se leta sèlman ki ta kapab ede nou. Bon, leta kraze, yo kraze l. Okontrè, yo itilize inyorans nou, yo fè nou menm nou patisipe nan kraze leta. Ou vin pa ka jwenn kote pou, ou pa ka rele pyès moun. E yo menm ki montre ke yo toujou, e yo toujou kapab rezoud pwoblèm, alaverite, jodi a la, yo tout nan kwen tou. Hein? Gon kategori de moun nan peyi sa la, pa gen on fwa nou vote on moun yo kite moun nan fè sa ke l dwe fè pou peyi a. Yo toujou moutre w ke moun ou vote a son dyab li ye. E se sa k fè yè m ap reflechi, anpil fwa moun yo ap di se moun ke nou vote ki mete n nan sitiyasyon ke n ye la. Yè m ap reflechi, m di, èske se moun nou vote yo vre ki mete nou nan sitiyasyon sa a? Paske depi 86, moun nou vote yo pa janm gen posiblite dirije peyi sa a vre non. Pa janm gen posiblite gouvène peyi sa a jan yo ta sipoze gouvène l. Paske yo toujou jwenn yon gwoup raketè anfas yo, ou gen enpresyon moun ki sou vwa, moun ki sou pouvwa a se just yon papye twalèt ke l ye nan men moun ki nan lari, moun ki pa gen pouvwa yo alaverite. N ap viv nan yon peyi opozisyon grimas avèk yon seri de moun nan laprès toujou gen plis pouvwa ke moun ke nou vote yo. Donk jodi a èske echèk la se moun nou vote yo sèlman? M pa kwè. Brèf, palan de Izo, e ann tande Tony Mix k ap eseye oubyen k ap eksplike yon eksperyans ke l viv avèk Izo ki te rele l pou al jwe pou li. Ann tande Tony Mix. M di, m di, m di, oh, m di, oh, m di, oh, anfòm wi, anfòm wi, sa k pase? Li di, monchè, e, ou konnen, e, moun vilaj yo te bezwen pou vin bay yon ti pèfòmans, bay son anpil moun ap mande pou ou anndan. M di, oh, kijan m pral fè vini? Bon, jan m tande bagay yo, li di, e, ou mèt tèt frèt wi, ou mèt tèt frèt wi, Tony, e, tout bagay sou kontwòl, sekirite w bagay. M di, ah, anben, bon, m al pale a manadjè mwen, m ap fè w konnen. M rele manadjè m, m di manadjè, e, Izo Vilaj de Dye ki rele m, li di, Woy! Sa w ap fè? Kisa n ap fè? Tèt tout moun cho. Gade. E pa gade. Tèt tout moun cho. Paske gen de non ki rele w, ou pa gen anyen ke w ka fè pou sa. Ou gen de chwa. Swa w kite peyi a, oubyen w al ba yo sèvis. Rezon paske ou pa konn sa k ap tann ou si w pa ale. Ou pa konn sa k ap rive w si w pa ale. Epi m di, m di manman m sa, manman m di m, Tony, pa ale nan bagay sa, pa ale. M di manman, Reyalite peyi a se mwen ki konnen l, se mwen ki nan tout rak bwa, m ap pase Matisan, m ap pase tout kote chak jou. Manman, se de bagay, si m pa ale oubyen m pa ret nan peyi a, paske si m pa ale, m pa konn sa k ap rive m. Epi annapre, m fè nèg yo pale avèk manadjè mwen, yo di l konbyen kòb, m di non, si se pèp la k ap mande pou nou, nou pa bezwen kòb sa. Epi nèg yo di anben pa gen pwoblèm, y ap vin chache w tèl kote. Epi nou annik, m annik ale avèk ekip mwen, yo vin chache nou. N ap antre anndan, nou tou pè. Nou tou pè. M tèlman wè zam, m di o! Èske bòy sa yo fabrike zam? Epi lè nou antre, nou fin jwe, n annik fin jwe epi n soti al mete nou deyò, m di mèsi Bondye, m ale. On moun la ki pa konn reyalite peyi a, w ap di a non ou pa gen dwa ale. Pandansetan avanyè m ap pase Matisan, m jwenn on apèl, a m wè w fèk pase la wi DJ peyi a, respè wi, m wè pikòp ou a byen klere, bèl bagay. M chanje machin yo konnen, m lave machin yo konnen, m tente vit yo konnen, m detente yo konnen. Kisa nou vle m fè la? E w pa blende Tony. E m pa blende. Tony why ou pa blende l menn? E vre menm si l blende l ki rapò aprè Men gade frè m, ou blende, yo bezwen w y ap pran w. Ou pa blende, yo bezwen w y ap pran w. Ou blende, ou gon ti pwoteksyon lè w ap pase si gon bal ki tire, yo pa wè e ou, ou ka pwoteje. Alò m se yon nèg ki tout kote, m nan tout lari, m nan tout pwogram kounya la menm on nèg bezwen m, on nèg bezwen m, l ap li konnen m ap jwe nabòb, m ap annik fin jwe epi li vin leve m devan nabòb. Pandan m ap pase, li leve m nenpòt kote a. Ou pa ka viv an Ayiti kòmsi pou nan kache. Se swa ou rete la, oubyen moun ki te, moun ki te. Ou pa vle dakò se nèg sa yo k ap dirije bay peyi. M di, Ou tou menm bloke l wi. M di o, m di o, anfòm wi, anfòm wi, sa k pase? Li di monchè, e, ou konnen, e, moun vilaj yo te bezwen pou vin bay yon ti pèfòmans, bay sou anpil moun ap mande pou ou anndan. M di o, kijan m pral fè vini? Bon, jan m tande bagay yo, li di, e, ou mèt tèt frèt wi, ou mèt tèt frèt wi. Medam e mesye nou tap tande Tony Mix ki tap pale, men reyalite a, se se sa ke nap viv kòm reyalite. E batay kont ensekirite se pa yon bagay ki fèt nan bouch. Batay kont ensekirite se pa sèlman lapolis ki fè sa. Se leta. Lè w wè leta, ou wè deja leta santral k ap bay lajistis avèk lapolis mwayen. Konprann? Batay kont ensekirite pa fèt san lajistis, ki li menm la pou l jije epi kondane. Bon, mwen depi m ap swiv peyi sa a depi anviwon 6 lane la, ou pa janm jwenn yon pwosè ki fèt. Alòske, alaverite, gen de moun ke yo arete. Men omwen lajistis la te ka voye dè egzanp bay mesye sa yo pou di mesye sa n ap fè a, n ap arete nou kanmenm, men lè n arete nou, men kisa k rezève pou nou. Depi anviwon 6 an, ou pa janm tande yon pwosè fèt la a nan Pòtoprens. Tout moun ke yo arete annik pran yo pimpe yo penitansye, epi olye ke sa ranje kèlke choz, ou vin gen enpresyon se enjistis y ap fè yon seri de moun paske pa gen yon jijman efektif, konprann, ki fèt, pa gen yon egzanp ki bay. Sa yo, yo pèmèt, bon, brèf, nou gen pwoblèm, nou gen pwoblèm, tande, nou gen pwoblèm. M ale, n a pale pli ta nan yon lòt videyo. Je vous aime.